Bonjou, bonswa mezanmi, kòman nou ye? Byenvini sou kanal Kraze Tabou, non pa mwen se Angeline. Jodi a jan nou kapab wè nan tit la mwen vin reponn yon kesyon. Èske fanm ansent kapab fè travay? Èske fanm ansent se zefele? Men avan nou ale pli lwen map pran yon ti tan pou mwen salye chak grenn abòne, ansyen tankou nouvo, e ou menm ki fenk tonbe sou kanal la mwen di w byenvini, e ou menm ki toujou ap gade m ou pa janm enskri map mande w kisa wap tann? Mezanmi an nou ale, èske fanm ansent ka fè travay? Mezanmi chak fanm se yon fanm. Chak kò, chak fanm tou se yon kò. Gen fanm lè yo ansent, yo pase tout 9 mwa a, yo malad. Gen ki 3, 2 premye mwa, 3 mwa, kò moun nan konn pa bon, li toujou lopital, li toujou ap vomi. Aprè depi 3 mwa fin pase, moun nan konn vin nòmal. Konsa tou gen fi yo pase tout 9 mwa yo trankil, yo anfòm kon 9 pwen, yo pa gen anyen. Ebyen nap reponn nan sans sa, sa ap depan de chak moun. Yon fanm ansent ki an sante, wi li kapab fè travay lakay li, li kapab kontinye travay si se yon moun kap travay deyò, li kapab kontinye travay. Men, depi moun nan rive sou 6 mwa, menm lè l te santi tout fòs li, menm lè l te nèf kon nèf pwen, l te gen tout fòs li sou li, rive sou 6 mwa, fi a dwe pran prekosyon nan travay l ap fè. E menm nan pòs travay li, depi li rive nan mwa sa yo, yo p ap menm tann li rive nan mwa sa yo, depi yo nan travay la, depi yo wè vant ou kòmanse grandi, si w te nan yon pòs ou t ap leve bagay lou, y ap chanje w, ou te nan yon pòs kanpe, y ap ba w chèz, e menm lè travay la ta fè neglijans, tenyen je l sou sa paske w poko rive sou 6 mwa, ou menm ou gen dwa pou al lopital pou pran yon papye pou pote ba yo pou yo chanje w pòs. E yo pa ka kenbe w nan pòs la, sitou pou moun ki nan peyi etranje yo, y ap, yo p ap pran chans fè sa paske yo konnen yo ka annafè ak lajistis. Poukisa ou pa dwe leve chaj apati de 6 mwa? Ou pa dwe fè travay lou, ou pa dwe ap bourike, ou bezwen repoze. Fanm ansent pa ka nan fè gwo travay, fè gwo efò nan leve chaj. Paske perine, nou gen yon pati nan kò nou ki rele perine, yon misk ki antre vajen nou e anis nou, twou dèyè nou. Li tankou yon soutyen, se li menm ki soutni vajen an, se li menm ki soutni ògàn ki anndan yo tankou vesi nou, sa nou rele sak pipi, matris, twonp. Se li menm ki soutni l. Lè w ansent, apati de 5, 6 mwa, pwa bebe a kòmanse fè fòs sou perine w ki dilate l. Epi w vin ap fè gwo efò, w nan leve chaj, fatige kò w, ou vin dilate perine w plis. Kounye a, lè w fin akouche, si w pa fè sa k rele reyedikasyon perine pou remiskle perine w, pi devan yon de twa zan aprè w fin akouche, ou ka vin gen pwoblèm. Ou ka vin, matris ou ka vin desann. Ou ka ri, ou sou, ou ka vin, ou ka ap ri ou swente pise. Ou ka ap ri ou swente twalèt paske bagay sa yo vin desann, ou yo vin dilate, perine a dilate. Se pou sa yo di nou evite fè gwo efò pou pa dilate perine a twòp. Sa fè nan kèk peyi, depi w wè fi a fin akouche, yo fè w fè sa k rele reyedikasyon perine. E menm pandan gwosès la, yo fè w moutre mari w kòman pou fè masaj antre tras ou wè ki antre twou ki antre twou bouboun e twou dèyè w la, pou mari w fè 10 minit ak yon lwil espesyal pou ap fè masaj pou remiskle perine a pou pa gen pwoblèm pi devan. Gen moun konnen ki tèt di k ap di, e malere yo k ap leve gwo chaj, gwo panye. Malere sa yo, lè y ap peye konsekans lan, ou p ap janm konnen. Men konsekans lan la paske depi perine w dilate, w ap peye sa kanmenm. Pou sa yo di nou pa leve chaj. Gen moun ki pral di, oh, m pou kò m, sitou pou medam ki nan peyi etranje yo toujou ap di w yo pou kò yo. Yo pou kò w, kot moun ki te mete timoun nan anndan w? Paske mwen m konnen gason toujou sansib pou madanm yo lè ou ansent. Wou menm aprann mande sèvis pa fè tout travay pou kò w. Ou nan kay la ou bezwen chanje kay la, ou bezwen leve sofa, ou bezwen pouse frijidè a, mande mesye a sèvis. Si mari w pa ta ba w kote w vrèman se ou menm sèl k ap viv nan kay, ou konn sa w ap met nan tèt ou? Ou ansent se pou yon ti tan. Ou pa pral fè ansent on, ou pa pral ansent pou yon etènite. Kite kay la jan l ye, ou pa bezwen, ou pa bezwen al chanje. Fè travay ou kapab fè, pa al redi paske w ap peye sa pi devan. M konnen gen fi ki renmen chanje kay, yo pa ka wè kay la anpil tan konsa, fò yo chanje l. Bwè yon konprime vag pou kite kay la konsa lè w fin akouche, w ap fè tout chanjman ou vle. Tankou gen kèk pwodui pou nou evite. Gwo klowòks fò pou nou pa mete nan dlo. Mistolin byen fò pou nou pa mete nan dlo paske bagay sa yo ka ban nou, yo ka ban nou pwoblèm. Ou ka wè w ansent ou pa janm konn gen pwoblèm, kon w ap fè travay w ap itilize w ap fè netwayaj, ou ka wè w gon sèl toudisman epoutan se sant pwodui sa yo. Moun k ap mande èske fanm ansent se zefele nan yon sans, Fanm ansent se yon zefele paske pwoblèm fanm ansent pa janm piti. Menm lè w t wè w santi tout fòs ou, santi tout kouraj ou, pran anpil prekosyon nan travay w ap fè. Pa fè pil tan, sitou pou moun ki an Ayiti yo, pa fè pil tan chita devan kivèt rad sou pretèks ou pa gen moun pou w ap fè jounen chita nan kivèt rad w ap lave. Ou ka pran kilòt ou, souvètman mari w, ou chèche yon pozisyon chita pou mete pye w anlè paske lè w kite pye w pandye, San ap desann nan pye w sa fè pye w anfle. Pran yon pozisyon pou chita e pa pase anpil tan. Si w pa gen moun jan w di a vre kòmsi w pa gen yon bon fanmi, ou pa gen yon bon zanmi pou vin lave kèk moso dra rido pou ou, si w gen mwayen peye yon moun fè sa men ou menm pa fè l. Si w pa gen yon moun, pito w la pito chak jou ou pran yon dra w lave yon sèl dra. Si se 2 rido w ka lave w lave 2 men pa pran pil bagay mete devan w pou ap fè tout jounen chita paske mwen di w cheri perine w ap dilate pi devan kiyès kap gen bòbòt flòp flòp matris desann ri w ou pise sou ou se ou menm ebyen se kesyon an m te vin reponn yon fanm ansent ki an sante kapab fè travay men apati de 5 6 mwa pou jis moun nan akouche fò l pran prekosyon pou l pa nan leve chaj pou l pa nan bourike. Fanm ansent bezwen repoze. Mwen di nou babay a la pwochèn se te kraze tabou.